Ou poko wè kote yon jèn pral marye, epi ou wè manman rale kaye l, l ap fè lis kisa moun l ap envite, e ou pral marye a? Ki koze sa a? Ou pa gen pou fè lis non, ou gen pou chita pou pale ak pitit la, pou di pitit fi m, sè entèl te konn priye anpil pou ou wi, fò nou envite l wi. Se pale pou pale avè l, ou pa ka ap deside pou di kiyès w ap envite, e pa ou k ap, ou marye deja. Ou pa ka deside kòman pou maryaj li fèt, se li k ap marye, se li k konn kijan l vle marye. Se pa yon timoun piti li ye. Lè w chita, ou vle pou se ou k ap deside pou li. Depi nan ti jèn li la w ap deside. Li nan laj w ap deside. Ou konn sa k vin rive? Lè l marye, li p ap ka deside. Lè l nan fwaye a, li pa ka deside. Paske se paran l ki te toujou ap deside pou li. Fò w aprann timoun nan pran desizyon l depi nan jèn li. Aprann timoun nan pran desizyon l depi nan jenès li. Ou pa ka se ou, timoun nan granmoun w ap fè, w ap pran desizyon pou li. Fò w kite l pran desizyon l. Ou ka akonpaye l nan desizyon an, ou ka konseye l nan desizyon an, men se pa ou k pou pran desizyon pou li. Nou menm paran ayisyen nou gen sa pou defo. E sa m ap di nou an, se bagay serye wi. Si nou pa fè l konsa, y ap kite kay la. Lè konsa nou vin bay plis pwoblèm legliz. Men byen ede m priye. Pitit la kite kay la. Dyab la pran tèt li. E pa dyab la k pran tèt li. Ou anmède sante l twòp. Se pa dyab.